Salut, salut, salut tout le monde. E m ap di nou mèsi paske nou toujou gade videyo m yo. Jodi a la, mwen pral montre nou kòman ke nou ka verifye si yon moun aplike pou nou avèk yon app. E yè, mwen te montre kòman ke nou kapab fè l pi fasil toujou e sou Google. Jodi a la, m pral montre nou kòman nou kapab verifye l gras a yon app. Ok, sa n ap fè? Premye sa ke nou ap fè, nou pral sou Play Store. Èske w wè Play Store? Lè w rive sou Play Store la, ou pral tape Case Tracker for USCIS Immigration. Ok. Lè w fin kounye la, w ap chwazi nenpòt nan sa yo la. Tout app sa yo kapab verifye l pou ou. Donk, m eseye chwazi premye an. Ok, lè w klike sou premye an, w ap wè m te gentan enstale l deja. Jis mwen menm, apre w fin enstale l, ou ouvè l. Donk, lè kounye la ou ouvè l. Yep. Lè kounye la ou ouvè l, e li pral mande kounye la pou antre, li pral mande pou antre e receipt number a. Ok. Ti kwa sa ke ou wè la, se sou li ke w ap klike. Èske w wè l? Ou klike sou ti kwa a. Ou klike sou ti kwa a. Donk, ou kote ke receipt number a, kounye la, ou pral tape receipt number ou a. Ok? M pral tape youn pou m montre w yon egzanp. Pa egzanp, IOE 91 5 Ok, apre sa m fè add case. Ok, w ap wè ke li moute. Ok, otomatikman ke li moute, ou kapab klike sou li. Ok, w ap klike sou li, wè sa l di w? Li ba ou, e yo di case was received and a receipt notice was sent. Wè yo di w ke moun sa li aplike 9 fevriye 2023. Èske w wè l? Byen fasil. Sa se sou yon app ke w genyen. Ou ka verifye otan de receipt number ke w vle.